So, lè n tande y ap di nou truck driver pa manje byen, y ap pase mizè, yo grangou, manti, m pral montre nou. M pral montre nou la, bon, m pral kounye a, m pral demare yon truck la, aktyèlman m pral montre nou. Swiv mwen pou nou wè sa k pral fèt la kounye a la. Nou mèt swiv mwen, nou mèt swiv mwen. Sa ka rive moun nan grangou, se volonte l, se desizyon l, si moun nan pa vle manje, konprann? So, nou gen kòb, bon se nou ka fè kòb. Ki pwoblèm, ki pwoblèm ki gen? Ki pwoblèm kòb nou gen pou nou pa manje? Yeah, si n ap byen swiv la, n ap wè la, m ap dechifre vyann la, m ap sasinen vyann, bon. M fini tou, m pa nan manje anpil, m pral demare pi rèd. M ap fè yon ti bak, m ap fè yon ti bak, m ap fè yon ti bak. Ou wè la, nou pral fè kamyon an vole la, ou ap gade la menn. New York, m ap vini sou ou la, m sou ou la, New York City. Malgre sa, e pa kamyon pa m nan non. Nou pral wè la. Nou pral wè la, pita konsa. M pral sou lòt kamyon la. Ou konprann? M vire sou yo an gwo an detay tou. Gen moun ki pral mande kilè. M fè afè m, m fè afè m prive, ok. Tout bagay men. Tande truck driver, pye santi, pap manje. Anyen tande konsa, e pa nou menm. Nou k ap fè koze isi la menn. New York, m ap vini sou ou la, sou ou la New York City. Konprann? Tande truck driver, pye santi, pap manje. Anyen tande konsa, e pa nou menm. Nou k ap fè koze isi.